Nan videyo sa, nou pral ranpli seksyon fòmasyon an. An nou elimine espas ki la de two pou l ka genyen menm espas ant chak seksyon. Kòm non detablisman, fòmasyon, li ka tout nivo, primè, segondè, inivèsitè. N ap fè li pou nivo segondè. Kounye a, moun nan de nivo segondè, an nou mete kòm etablisman yon etablisman segondè. M ap mete Civisme Collège. Lieu, m pral mete Les Cayes. E kòm diplòm, m pral mete première. Première ou baccalauréat niveau 1. Mwa, nou an 2022, se te, an pòs la se te kòmanse an 2019. Kounye a se pa yon diplòm deja la. E ke sa te fè 3 an. Donk, se te jen 2021. Se te jen 2021. Ke te genyen reyisit o bak sa. E pou fòmasyon an, sigjestyon modèl la mete a se mwa de debi a mwa de remiz de diplòm nan, pa egzanp, oubyen de fen detid la. Nou menm n ap jis mete mwa obtansyon bak 1 an. Lye an se menm kote a, nou pa oblije ranpli l tou, li tou bon konsa. Nou ka fè l konsa tou. Swa nou mete peryòd la, swa nou mete yon sèl mwa ak ane ki ap koresponn nan sa a sa nou deklare kòm nivo a. Insérez votre texte ici. Nou pa oblije mete anyen pou kòm kòmantè pou bak la. Si mwen vle mete yon kòmantè la, m ka mete yon kòmantè ki ale avèk pòs la. Si m pa gen yon kòmantè ki ale ak pòs la, m pa bezwen mete. Men kòm dans la vente, par exemple, genyen echanj vèbal ki fèt souvan. Gen echanj pa ekri tou, men nan yon boutik de quartier, pa gen echanj pa alekri vrèman. Donk, se yon echanj vèbal. Kòm gen echanj vèbal ki fèt, mwen ka mete la sa ki kòm matyè, pa egzanp, ke mwen petèt te eksele ladan li, ki ka ede nan mòd travay m ap chèche a. Alò, mwen ka mete excellence en français et en anglais. Excellence en français et en anglais durant le cycle secondaire. Nou wè, sa gen yon rapò avèk vant lan, sèvis a la kliyantèl la, echanj ke moun fè, kominikasyon an. Donk, nou ranpli seksyon fòmasyon an.